Bondye beni pèp sove an, mwen salye nou trè fò, nenpòt kote nou rankontre nou, patou ayè nan lemond, mwen anbwase nou trè fò. Pa bliye pwogram pa w la ki se pwogram Une voix prophétique, yon pwogram ki la pou pote pawòl Bondye ba ou. Nan bon tan, nan move tan. Mwen anbwase w trè fò, Pa bliye se frè w, frè Steven k ap sèvi w. Moman sa m pran pou m pataje kèk konsèy ansanm avèk ou ki kapab ede w. Poutèt kisa? Nou remake atravè letan, konsèy yo, yo te ede anpil òm de Dye fè wout yo. Yo te ede anpil fanm de Dye sèvi Bondye. Nou glorifye non Bondye, nou ba l glwa, li menm sèl li merite ki ba nou opòtinite pou n kapab la nan lè sa. Se sa k fè nou p ap janm sispann di l mèsi. An nou pataje yon vèsè ansanm avèk ou ki kapab ede w, oke, ki kapab ede w pou tout tan. Nou pran nan Eklezyas chapit 7, vèsè 14. Ouvè zòrèy ou, tande sa l di, paske se pawòl Bondye k ap ede w. Li di konsa ke, Lè bagay ap mache byen pou ou, tande byen, lè bagay ap mache byen pou ou, fè kè w kontan. Lè malè tonbe sou ou, chonje ni youn ni lòt, se nan Bondye sa soti. Papa. Konsa, yon moun p ap janm konnen sa k ap vin apre l. M ap li yon lòt pasaj ankò. 2 Korentyen chapit 4, vèsè 18. Li di, Paske mwen p ap konsidere bagay moun wè, men bagay moun pa wè. Sa moun wè se bagay ki pa la pou lontan. Men, sa moun pa wè se bagay ki la pou tout tan. Waw! Kounye a m ap vin avèk konsèy yo. Tande byen. Pa janm pote pèsòn sou tèt ou. Pa janm mete pèsòn anba pye w. Paske vrè pèsonaj la, w ap konnen l avan l mouri. Waw! M ap repete l ankò. Pa janm pote pèsòn sou tèt ou. Pa janm mete pèsòn anba pye w. Vrè pèsonaj la, avan l mouri, w ap rekonèt li. Humm. Gen moun ki te konn vòlè, li mouri de byen lè l ap mouri. Sa vle di avan l mouri lavi l chanje, li mouri yon òm de byen. Oubyen yon fanm de byen. Humm. Gen moun ki te moun de byen, av li mouri nan vòlè. Ki te moun de byen epi l fini l mouri nan vòlè. Gen moun ki te moun de byen ki mouri yon asasen. Waw! Gen moun ki te rich ki mouri pòv. Gen moun ki te pòv ki mouri rich. Gen moun ki te plen konesans lè yo pral mouri, yo mouri egare. Waw! Sa vle di, si n ap byen panse, byen kalkile, tankou moun ki saj, n ap wè nou pa ka pote pèsonn sou tèt nou, ni nou pa ka mete pèsonn moun anba pye nou. Paske gen yon vrè pèsonaj ki kache anndan tip ke w ap gade an, oubyen tip ki bò kote w lan, oubyen tip ki zanmi w nan, se avan l mouri w ap konnen vrè pèsonaj la. Waw! Si nou tout te panse byen, nou t ap viv avèk kè poze. Eklezyas chapit 7 vèsè 14 di konsa ke lè tout bagay ap mache byen pou ou, fè kè w kontan. Lè malè tonbe sou ou tou, konnen malè a ni sa ki byen an se nan Bondye l soti. Apot Pòl di nan 2 Korentyen chapit 4 vèsè 18, li di konsa ke bagay moun wè se bagay ki la pou pase, bagay moun pa wè se yo menm ki la pou tout tan. Waw! Sa vle di, vrè pèsonaj la, li anndan w. Se pa sa w ap di an, se pa sa w ap fè a, men se jou avan w kite tè a, vrè pèsonaj la, tout moun ap wè l. Sa vle di, si w mouri de byen, ou te yon moun de byen. Si w mouri nan vakabon, ou te yon moun vakabon. Si w mouri pòv, ou se yon pòv. Si w mouri rich, ou se yon moun rich. Sa vle di, se pa sa m wè a ki pral fè m kondane w, m jije w. Se pa sa m wè a k pral fè m fini avèk ou. Si tout moun k ap viv sou tè a te pran konsèy sa yo, yo mete yo an evidans, nou t ap sispann asasinen moun, nou t ap sispann touye moun, nou t ap sispann fini avèk moun ki fèt a imaj menm jan avèk nou. Ke Bondye beni nou, ke gras Bondye kouvri nou. Se te yon plezi, yon gras pou mwen, a chak fwa m pase, pou m pase pote yon konsèy ki kapab ede anpil jenerasyon. Ke Bondye beni w. Shalom, shalom, shalom. Bonne continuer dans le Seigneur.